Ignas, sa k ap fèt? Ah, monchè. Nou la. Ah, m konnen, m poze, m poze. Pa gen de chwa. Met la ki moman. M pa òdone. Monchè, mwen m la, ou konnen. M ap sere bon bon. Ok, ok. Bon, m te byen bezwen w. Wi. Bon, non, epi nou p ap ka pale non, paske pati, pati, pati. Kèt mesye, gade sa k pase mesye, yèswa mesye. Paske m pran wout yèswa la, si m pa gen wonm kò kochon pral al avè m wi. Kèt. M gen wonm vre men gen yon move van k bat mwen. Si m pa fè yon kout pase nan badji a anba a la, li pa prete m non. Paske gen yon move van k bat mwen. Anben, pito m leve m ranje bagay sa yo la a, bon. M al anba. Ye. Se mwen wi matant. Antre. Bonswa matant. Bonswa Lina. Ou pa chita? Wi m ap fon ti chita wi men m pa gen yon kote m ap fon ti chita. Se sa w di. On bagay m te vle di. Li disparèt bon jòm nan m pa konn sa li te genlè gade kèk ti kous li. Mwen granmoun nan kenbe mare Jòm konsa vrèman. Jòm disparèt. Ah, men Jòm. Li pran granmoun nan pran ni manchèt ni mari. N ap gade Jòm. Bon, piga yo non pandan mari a pou l bon. Li menm ak granmoun nan ka rete. Genlè n ap gade Jòm. Madanm nan pase fè tande granmoun nan k ap voye non Jewòm mwen. Maritane? An Maritane, m te di koze sa, e sa k fè m te wè Jewòm te parèt la tankou sou djab la. Ok, li menm ki di sa. Jewòm vin nan kay la menm bonjou li pa di m. An e Maritane ki te di sa? Li menm menm ki di sa paske m tande lè y ap di sa. Ebyen m pran li lakay li pou m konn kòman li fè di koze sa. Men piga w mete m nan zen non, avantyè lè m te di w sa wè l pale avè m. M pa t pale avè l non landjèz m ap fè l kite. Ah ok. Ebyen m ap vini. Ebyen dakò. Dyab yo, sa ye, m pa wè Badikan, m gen 2 jou m pa wè Badikan. Sa k ap pase Badikan konsa? Sa m wè sa k ap pase, di m sa k ap pase Badikan. Kòman Badikan te soti? Oh, di m, e, gon bagay ki pase wi. Hey! L ap vin la, l ap vin la, l ap vin la. Ok, dyab la, ok, ok. E, a mesye. Si Bòdikò, si Bòdikò vin la, m ap tann li. Paske misye frape yèswa. Kout 2020 an m potko mete sou li. Se sa k fè misye frape. Ey, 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 papa, kanpe la, kanpe la. Fè dezòd, wi. Fè dezòd. Woy! Fè dezòd, gason. Fè dezòd, gason. Fè dezòd, gason. M pa vini pou m chita non. M pa vini pou m chita non. Kanpe pa koze chita. Ki kòman w isi menm? Monchè, yon bagay serye ki mennen m la. Paske w konnen, nou leve ansanm, lekòl nou ansanm, n ap chanje bèt tout anlè a, nan fouchon ansanm. E fouye vye bwa mwen yo. Tout moun taksi nou fè. Men monchè, sa k pase, si w wè nan lè sa m ka pran lari, jan w konnen m se nèg ki bare nan jaden, m bare avè vye bèt yo. Si w wè nan lè sa m ka pran lari, konnen se bagay serye. Bagay serye, bagay serye. Monchè, se yon bagay y ap esplike m de ou menm aprè demen. Fè dezòd gason! Fè dezòd gason! Si m pa delivre w yo pran w. Bon w konnen sa. Si m pa delivre w yo pran w. Hum! Gon fè dezòd konsa pou jodi a non. Hum! Ah, men ou konnen pè demen se yon granmoun nou leve nan men. Èske m manti? Nou leve nan men, men granmoun sa se yon granmoun ki respektan menn. Sa k fè m di w sa, bon, m poko konnen ki pwoblèm li. Men se moun tande k ap mache pale di ou menm a pè demen, manke m pa pran w. Bon, m pa konn si te vre, m pa ta vle, kèlkeseswa sa pè demen ta gen avè w, pou ta jwenn mwayen posib pou al kay pè demen, pou al mande l batay, e yo jis di m, ou rale kouto, ou rale manchèt, ou al dèyè tout a zam. Pè demen m konprann, pè demen te ka gran papa w, si yon bagay pase w, chache yon moun ou wè ki gen plis konesans pase w, pale avè l. Ou pa ka, ou menm a pè demen pa ka rive nan afè batay, ou pa bon. Ou fin pale? Monchè, se sa m vini pou m di w. E pa paske m pou pè demen. M pou ou, m pou pè demen. Men selon sa ou wè k ka fèt la, monchè, si te mwen menm m t ap bay vag. Paske pè demen, mwen menm konn pè demen. Monchè, se te nan ka sa a, pa gen vag k ap bay. Poukisa ou konnen? Granmoun nan derespektan. Ok, ann panse l byen. Si toutfwa yo leve lanmò w, nou tou ap bay. Pè demen pa gen kote, pè demen. Kenpòt kote nou gen bezwen li voye m prale. Yo pa fè dezòd konsa ankò tande gason. Bon sak pase w menm ou pa janm ou lage lakou a ou lage badji a ou pa janm parèt hein. Ou konnen nèg te fè de twa jou deyò pa papa m. Non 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 men nan fè de twa jou deyò ou pa wè sak pase w. Paske pa papa m yeswa m pase nan move wout lè m pase nan move wout la gen ankò kochon vòl ki bare m m gen anwo m vre men si m pa vini m wè si m pa vin nan badji a gen yon move vant frape m si m pa vin nan badji a l pa prete m byen. Non se bann 2020 ki pase pou w la wi. Li ban m tèt fè m mal. An men m gentan wè sa menm m voye ale wi kounya m voye fò w pale ak dyab la m voye fò w pale ak dyab la pou sa k vante w la pi. Sa m di w la, men yon granmoun konsa, e pa poutèt w ap manyen ti fèy dola w, bagay sa yo, jis Pou m gen yon madanm ki te prèske nan menm laj, se madanm sa pou ap ofri ti fèy dola, bagay sa yo, ou konnen fi, se yon bèt ki gen tèt fèb. Pase mande ba ti fèy dola nan men vrèman vre, li gen dwa tonbe. Ah non. Sa se ke Pè Deme ap bay madanm ou kòb. Monchè! Misye gen twa pitit gason. Wi, yo di m sa. On pitit. Yo di m sa. Nan peyi etranje. De tanzantan k ap voye ti fèy dola pou li, bagay sa yo, men ou konnen w granmoun li ye. Granmoun nan, li p ap manje, pito ap bouyi ti yanm chat. Bouyi ti yanm, ti grenn yanm, li p ap manje sa, ti fèy dola pou l bay fanm manje. Right? Tout jan m pale ak granmoun nan, granmoun nan pa ka eseye konprann. Avan m al sou granmoun nan, ak kouto a m pale avè l, granmoun nan pa ka eseye konprann. Si m ale, sa ou di yo pa manti. M al ak kouto sou granmoun nan, vrèman vre. Bon, jou sa m pa pike granmoun nan, paske gon yon bon vwazen te pase, m t ap pike l, paske granmoun nan fè m fache. Dezyèmman, m al mare zam sou granmoun nan, granmoun nan disparèt sou mwen. Finalman, m al avè yon manchèt. Granmoun nan, manchèt te sou manchèt la rete. Ou wè granmoun sa? Granmoun sa l ap pran fanm nan, l ap tiye l. Ebyen, sa ou konnen m ta di w? An men dyab la. Se mwen. Bay, bay, bay tren yo, bay tren yo. Se nèg. Tren 2020 an. Ba li. E nèg Badji a m ye. Si m fè yon soti dèdo, eskize anpil. Paske e pa fòt mwen. Paske erè a ka rive m men e pa fòt mwen. O non men dyab la, gade sa w ka fè pou mwen non. Paske m inosan devan wi la. Paske bagay la frape m yèswa. Men si m pa t gen anvi vre, m t ap ale men a tout sa w konnen. Mèt kay pa janm bliye kay. Sa fè m antre, m vin nan pye w. Gade sa w ka fè pou mwen dyab la. E ou wè m inosan devan w. Pase nan figi w. Gason! Gason! Oh, bon! Di m sa k pase menm non. Fè dezòd, fè dezòd, gason. Fè dezòd, gason. Mete deyò la, mete, mete, pou nou la, gason, pou nou fè dezòd. Men e pa fòt mwen ki fè m pa gentan vin mande w eskize. Yèswa e pandan m pase nan move wout, gen ankò kochon pwèl ki bare m. Si m pa gen anwo m vre, pale avè m. Men si m gen anwo m la, gen yon move van frape m. E poutèt sa la a, m vin pase nan badji a la a. M vin pase bò kot dyab la pou m wè sa dyab la ka fè pou mwen pase m inosan devan l la. Èske w santi sa fè mal la ankò? Sa fè m mal la. Malgre m pale a dyab la la, jan l te ye ap fatige m nan, m pa vle twò fatige m konsa non. Ok. Li ka fè dezòd konsa ankò, tande? Non, dezòd. Tande gason. Wi. Pase m gentan enkyète m di ou pa janm parèt pase m di se lè gen lajan ou vini, lè pa gen lajan ou pa pase wè, ou pa pase nan badji a. Ebyen, sa ou konnen m ta di w? Non, m pa p rive lwen non. Ou konnen. Si ta kòz e wè w fè tout sa yo, ou wè w pa janm bon. E fanm nan ap pran kòb yo, anndan l fè manje avè yo, anndan l okipe tout bagay. Sa m ta di w? Pete dèyè w, fè tankou ou wè kòmsi ou pa wè, ou tande kòmsi ou pa tande. M p ap gen kè. Paske. Enben w ap sètoblije fè l konsa paske ou pa ka pa pale moun nan. Non, m p ap gen kè. Enben si w di sa, se mete w mete m deyò lakay ou. Enben, non, m ap eseye paske wè granmoun nan. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou mwen avèk fanm nan pou nou separe kounye a. Paske fanm nan, ou wè fanm nan m tou prè mete l deyò la. Ke di m mete l deyò men m kite kay la pou li, pou l al vin granmoun li an. Men li menm, ni li menm ni granmoun li an kounye a mal jwe. Tande? Granmoun nan, fò m fè granmoun nan kite zòn bò isi a. Ban m esplike w. Ou wè yo di m sa, m kwè li menm li gentan chwazi kite bò isi a. M tande Petyonvil kote ki gen bèl kay yo laba a, li di ke l ap ale, se la pito li ap lwe kay. L ap pi mal pou ou. Pito granmoun nan te la, menm si w wè, granmoun nan pa ka fè fanm nan anyen non nèg. Granmoun nan pa ka fè fanm nan anyen non. Se yon jalou k ap fè w. Granmoun nan pa ka fè fanm nan anyen non nèg. A di mwen menm se zanmi nou ye, nou leve depi nou piti ansanm, lekòl, nou konn disip nou tout bagay nèt, nou nan jaden n ap chanje bèt, tout bagay. N ap jwe boul ansanm. Ou pa konprann? Wi, depi nou te jèn. Bon, men si petèt yon vye granmoun konsa, kisa w konnen li ka fè madanm ou? Bout fanm sa m wè w gen an, gade, anba l. Gade, men lajè fanm nan tout kote. Sa w panse? Ale mwen menm, e pa paske m vle pou granmoun. Depi, èske fanm nan poko janm di w men yon 100 dola met nan pòch ou? Ki sot nan men granmoun. An mwen wè bagay la konsa. Enben, si w wè, se jan w make l la. Se ta menm sa tou, m ta lage la ta an pa. Enben, se jan w make l la. M ta lage la ta an pa. Ah, byen wè la, madanm nan kay la, la fò menm 2 ou 3 mil dola ameriken. Li pran nan men granmoun. Men ou menm, jan pou l fè di w renmen sa pou al bat kòk anba. Jan w renmen bat kòk. Mwen renmen bat kòk. Bon, li p ap di w sa paske. M pito mete kòb nan men zanmi. Ou mal aji. M pito mete kòb nan men zanmi. Se te pou granmoun. Wè, se pou granmoun sa pa nou fini. Wè pa bon, mwen pa nou fini. Pa di se, m kontan wi, paske ou vini. Ou sonje nou te lekòl ansanm, tout sa nou fè ansanm. Non, chwe, tout bagay. Nou konn ap fè ti pitimi ansanm. A men mwen m p ap vin la ankò non. M ale. Ban m esplike w. M ale, m p ap vin la ankò sou dosye sa. Ou menm gade pran yon kaye paske sa se ke se malonèt ou fè m. Si w wè m touche pye m vin lakay ou, m esplike w yon bagay, e ou toujou kanpe sou menm bit la, sa se ke mwen ou mete m deyò. Lè sa pase mal la, mwen m pa ladan. Men, gade, sonje m pale w, sonje m pale w. Kit, ban m mete w alèz, kit m jwenn fen granmoun oubyen granmoun nan jwenn fen m. Ya. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ban m mete w deyò. E, ou fè m wont wi. Non, m pa fè w wont. Ou fè m wont. M pa fè w wont, se pou yon bagay yo.